close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Guys, byenveni sou chanèl lan, mwen pote yon lòt videyo pou nou. Sa se dezyèm pati an, kote ke 4 siy k ap pèmèt ou konnen lè yon gason renmen an sekrè. Yes. Avan tou, m ap pwofite di yon gwo mèsi pou 1000 abone. Mèsi a chak grenn moun ki abone ansanm chanèl lan. E ou menm ki ap gade videyo a ki poko abone, mwen espere se youn nan rezon ki ap fè w abone. Si tout fwa ke ou potko gade pati pa fi yo, 4 siy k ap pèmèt ou konnen lè yon fi renmen w an sekrè, klike sou ti pwen ki anlè a, kote ke l ap afiche, pou w kapab gade li lè videyo a fini. Ok, san pli tade, nou pral avanse. M pa fè videyo twò long, ok. M ap envite nou pou nou ale swiv mwen sou Instagram, sou non Barbie Vavou, kote ke se la m ap kapab reponn avèk kesyon nou yo. Si nou ta vle fè yon mesaj pase, oubyen nou ta vle ban m yon konsèy, oubyen nou ta vle m fè yon bagay pou nou, nou kapab ekri mwen sou li epi m ap reponn nou, guys. Deja mwen a 37 000 abòne, n ap vanse pou 40 000 abòne. Pa neglije pataje epi kòmante, voye ba yon lòt zanmi, fanmi lan kapab agrandi. Paske pou le moman se sa ke nou genyen. Se objektif nou sa, pou nou pataje chanèl lan pou li kapab agrandi. La, chanèl la ap avanse, nou a 1000, l ap avanse. Ok, mèsi anpil, guys. Yes, jan m sot di l lan, 4 siy k ap pèmèt ou konnen, 4 konpòtman, 4 atitid yon gason ki renmen w an kachèt. Wou, wou, pati mesye yo, yo vrèman bagay, paske mesye yo timid. Ou konprann? Mesye yo an soudin, mesye yo trè sibtil. Yes, guys, so, nou pral pati pou premye konpòtman, premye atitid d'un homme ou d'un mec qui t'aime en secret, ki se son langage corporel. Ooh, guys, fason ke li gade w, sa vwa, fason ke li ap pale ansanm avèk ou, li gen yon ton, li gen ton, vwa l monte, li gen lè vwa l desann, vwa l vin dous. Ooh, yes, guys, I'm sorry, so, li pè avwe santiman li, oubyen pa konn kòman pou li di sa, men w ap gentan wè sa, jan bouch li ap fè, jan l ap pale ansanm avèk ou, li sansib, li, ooh, anfen, yeah. Son regard, fason ke li gade w tou, jan li ba w zye, sousi li, jan l ap fè ti jès ansanm avèk vizaj li, w ap konprann moun sa li renmen w, men li pè di w sa. Ok, so si w ta remake tout ti jès sa yo, si w ta remake tout ti jès sa yo lakay yon gason, so ou mèt konnen gason sa li renmen w, ou menm, pa fè l soufri, pwoche bò kote li. Yes, nou pral pati pou dezyèm atitid d'un mec qui t'aime en secret, ki se toujou ap poze w kesyon. Li toujou ap poze kesyon, li bezwen konn tout bagay de ou menm. Li toujou ap ekri ansanm avèk ou, sa w ap fè, ou manje, ou leve, ou dòmi, ou fè tèl bagay, kòman sa pase, li toujou ap bezwen konnen enfòmasyon de ou menm pou li aprann konnen w byen, guys. Ok? Li gendwa fin poze w menm kesyon sa ankò, epi apre konbyen minit ankò, li repoze w menm kesyon sa. Li vin timid, li pa wè kòman, li pa jwenn pawòl pou di w, men li toujou ap chache bezwen konnen de ou menm. Ok? Se ke gason sa li renmen w. Twazyèm atitid d'un homme qui t'aime en secret, ki se l ap chache pou l enpresyone w nan tout sa w ap fè. L ap chache pou l enpresyone w, pou l toujou parèt pi bon devan w, pou toujou, pou zye w, se li menm sèl pou kapab wè teni li, oubyen l ap toujou montre w ke l posede yon bagay. So, anpil, m ap pote sa pou mesye yo. So, lè nou pa gen yon bagay pou n fè medam yo wè, fè medam yo kwè ke nou posede tèl bagay, dekwa pou n kapab enpresyone fi a. Non. Medam yo, e pa sa ke nou vle. M gen pou m vin avèk yon videyo sou sa, sa ki fè nou plezi. Non, se pa sa ke nou vle. Ok? Sa ke ou genyen, se li menm nou pran. Nou pa lan manti. Nou pa lan manti, paske gen anpil gason se konsa yo ye, so l ap chèche pou l enpresyone ou, fason ke li abiye, poutan se pa menm pou li menm fè gwo eksè, fè gwo efò pou l ka enpresyone medam yo. Ya, nou renmen gason ki kòrèk, nou renmen gason ki bèl, ki santi bon, ki fre, men se avèk ou menm, pwòp ou menm, ok? Se pa ale prete yon machin pou fè fi an wè ke ou posede, ke ou genyen, poutan manti, no, ok? Se pa sa ke n ap chèche nan men yon gason. Bon, se nan sans sa gason ap chèche pou li enpresyone w nan tout fason sa yo, pou kapab renmen li, men li pè avwe santiman li, men l ap fè w renmen l epi ou menm epi w ap rive bò kote li. Pou wè siy sa yo, pa pèdi tan, rive bò kote mesye a, ok? Yes! E pou fini guys, n ap pati pou katriyèm atitid yon gason ki renmen w an kachèt, ki pè avwe santiman li, ki se l ap mete w an valè, l ap mete w an avan nan tout sa ke l ap fè, l ap ba w valè ou, toujou ap pale de ou, li pa ansanm avèk ou non, li pa renmen avè w, men l ap pale de ou, pale, siveye ou sou tout rezo sosyo yo, l ap toujou ap like foto w, kòmante anba foto w, se li premye moun k ap gade stati w, se li menm, tout sa w ap fè se premye moun w ap gentan wè ki parèt anvan, premye moun k ap reyaji ansanm avèk story ou guys, se ke moun sa li renmen w an kachèt. M pa bay twòp detay so n ap gentan wè pwennvi mwen. Di mèsi a ou menm ki pran tout tan w ki gade videyo a rive jiske la. Mwen di w yon gwo mèsi, ou merite yon gwo bizou. Ou kapab di mwen nan kòmantè konpòteman sa yo, èske ou genyen lakay ou oubyen si toutfwa ou remake yo lakay yon moun. Se ke moun sa li renmen w, pa pèdi tan, rive sou li. Ok guys? Bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bye bye!